M t ap tankou kaka. Non, m pa t ap kaka. M t ap Ronaldinho. Kòman fè chyen ban bèl bagay sa yo? Ah, misye chita bò kote m, l pa janm okipe. Yo. Ay vin! A Dodo, avan m ap pale monchè, ou pa tande sa m fè yo. M gen pwoblèm Dede min, sa w di min? Èske ou ka ban m yon solisyon pou sa min? M tèlman gen pwoblèm min. Plato pa ka ede m. Solisyon se, oh, bon kò non, oh, bon m ap gad. Ki pwoblèm ou gen la? A min, ah, toujou sou ranse m pa ka sou bon min. Oh, anben ou gen pwoblèm min, e pa yon tablo pou nou ale pou nou rezoud li? Ou wè li min. Men l ap pale grimas min. Enben ki pwoblèm ou gen? Di m. M konn pwoblèm nan matematik sa tèlman. Ah. On fanm menn, kòm e kolòn mwen ye, m joli konsa, konsa. M konnen grimas ou konn ba li. Tout sa m fè pou m retire kaka sou mwen. E la nan bouda m. M al kay ougan. M al kay bòkò. M al kay malfektè. Bon dènye bagay gwo pastè pandan m al nan jèn li di, tout sa w bezwen fè, mete l nan dim, mete l nan ofrann. M bay manzèl nan fo deplasman. M bay li nan konstriksyon pou m kite li. M pa janm ka ah manzèl ah ki bèt ki konn kole sou moun ankò a? Tig. Ah mòpyon. Sa vle di Sak tankou nan men sa w konn ap di mòpyon. Ka di menm. On solisyon w bezwen? Wi men Men ki jan n bal fòs, nou bal fòs. Di bagay serye. Di bagay serye. A pa bezwen vyolans. Kòm se yon solisyon n ap detèmine fanm. Detèmine la fanm. Kòm fanm, madanm ou gen yon fòm dwat, n ap pran ti fòm ekwasyon de la dwat. Kòman sa? N ap di se A dlo plis plis B klowòks egal a 5 monchè. Kaka men m al dèyè repons yon lòt kote tande men. Solisyon vre. Ay, chita nèg la men, pa janm ka bon w konsèy serye men. Eseye mande moun fè w konsèy men. Bèl koukou. Sa m Madanm mwen te dwe konsa. C'est l'amour fou. L'amour. Kè, tu nous déranges. Tu ne vois pas que je suis en pleine conversation? Kominal ki nan di komin. Mwen poze w kesyon, mwen di w nan ki komin ou sòti. Kòman ou fè pou ta reponn konsa? Yon ka m genyen. Ou kon gen moun ki gen ka ou menm se dènye ka ou gen, ou poko gen ka. Bon! Wi. E ki lakèl, ki konsèy w anvi mande? Se nou ki ka fè l isi. Kalmo, kalmo, kalmo. N ap tande w, pale. Yo twouve misye frekan. Ou mèt kalme w. Ou mèt kalme w, ou mèt kalme w. Depwa moun nan soti nan bouk la, ou mèt kalme w, ou mèt kalme w. Ki sa poko menm chèche andeyò. Ou pi bon soti. On fanm genyen. On fanm wi. Sa nou bezwen konnen si w te gen fanm? Nou te mande w si w te gen fanm? Ti konsèy ou bezwen pou nèg ti koli. Fò m eksplike. Ki pwoblèm ou genyen jèn bra? Ki pwoblèm ou genyen? Yon fanm ou genyen. Enhen, fanm nan pa vle fè l pou ou? Mwen m konnen nan bouk la nou menm se mache pran fanm nou gen pwoblèm. Ou bezwen solisyon. Dekole l. Ou pa ka vide yon ti dlo cho sou ou? Fèmen bouch ou tande ou menm. M al kay bòkò. M al kay malfektè. M al legliz, m fè nan jèn yon Wi. Yon legliz, yo di m tout sa w bezwen rezoud. Se konsa n prese moun isit. Ou bezwen bouchon pou bouche l. Wi. Konsa n prese moun isit. M bay li nan dim, m bay li nan fo deplasman. M menm mete l nan konstriksyon legliz wi kote li ye la. Ok zanmi, ban m di w solisyon li klè. Se nèk envite fanm nan lakay ou, epi w achte yon mòp, epi w ba li yon bokit ou mete dlo ladan l. Epi w achte yon galon lwil ou vide ladan l epi l ap tonbe vi kou l kase. Se solisyon sa. Kòman se solisyon sa? Se sa, depi w wè fanm nan li tankou mòpyon nan bouda w, gade se sa pou ba li kòm solisyon. Ah, ou te fè sa pou mwen tou yon lè. Wa gentan konnen. Ou wè si w bezwen retire fanm nan sou ou, si w bezwen retire fanm nan sou ou pa gen lòt solisyon ke solisyon an se ba l on bon nèg, on nèg ki pa t ka fè tout sa w te pa t ka fè pou li, ba l on nèg, ba l on nèg. Nèg la ap ba l lajan, l ap mennen l nan studio, l ap ba l lens, ba l on nèg. E pa M te di w m pa ka fè anyen pou li. Ba l on lòt nèg pou l ka retire kò l sou, ba l on lòt nèg. Se solisyon an sa. Ou fanm nan ye. Talè w ban m on mòp la ou fè m tonbe sou kou m. 500 mwen. Yo konnen cheri se la. Prèske pèdi l. Oh. Yon konsèy ou pa tande m bro. Ki konsèy li ye la? Banm di w pawòl. Ou vin la, ou vin la ankò. Chè, tout pwoblèm jèn mwen, pwoblèm mwen nan telefòn mwen li ye frè. Silvouplè zanmi. Ou ka nan sitiyasyon pa m nan wi. Ki sitiyasyon li ye la mon pote? Se yon fanm mwen genyen. E jan l detire l sou mwen. Se pwoblèm nèg mwen menm. Gad, gad, gad sa k on pwoblèm pou yon nèg. Bagay trè senp pou l fè, men. Epi tou men, ki bagay menm fin tande m? Gad men. Pale non men, kòm. Ban m di w tou men, nou pa ka ap nan diskisyon avè fi tout jounen tou non. M pa nan diskisyon, ou pa tande m bezwen retire sou mwen, m al met nèg la kay bòkò kay ozan men m rele Jan Bwè l. Bagay trè senp, ou pa menm bezwen al kay bòkò, jis fè l vin lakay ou, fè ti pale avè l, fè ti bo, epi mete tèt li sou epòl ou, epi kase kou kaka sèk ba l.